E m di nou, mizik sa a tèlman dous, mesye. Nou sou 4 mizik deja, nou sou 4 mizik deja. Yon gwo bravo pou Enimix. Paske mwen menm m pa t cho. E m pa konnen men. M te gen dout. E m toujou gen dout. Men dout mwen genyen sou Enimix. Bon m di nou ki dout mwen genyen. Se live. E Enimix gon travay li pa fè. Bèl ti gason. E bèl pase Gazzman Couleur, bèl pase bèl pase Pipo. E bèl ti gason. Pase anpil nèg ki nan chemay la. Men fanm yo pa janm rive sou misye. Medam yo pa janm rive sou misye. Gon pwoblèm. Nou poko konn kisa li ye, men n ap chèche konnen poukisa medam yo pa ka rive sou mesye a. Mesye a byen chante. Mesye a konn chante. Li bèl ti gason. Ki kote pwoblèm nan ye? Sa gon travay pou mesye a fè pou medam yo. Sa vle di depi misye fin gen medam yo, li pa bezwen anyen ankò. Paske Zenglen se yon djaz gason ki renmen sa rele bon konpa, men ki fè mizik pou medam yo tou. Men Enimix gon travay pou l fè, se jere medam yo. Mwen di sa jodi a sou paj mwen. Enimix, bravo pou ou, m te gen dout sou ou. Monchè, ou fè yon trè bèl travay sou albòm sa. E Zenglen oze, aprè tout kritik, sa k ap di misye pa kapab, sa k ap di misye pa ka jere Zenglen pou kò l, jiskaprezan albòm sa, misye pwouve li gen talan, misye pwouve li ka chante, misye pwouve moun ke sa yo di se pa sa li ye sou albòm sa. M panse ke Zenglen rete Zenglen, Zenglen gon travay li fè a misye tou, ki bon. Ki bon. La son, fò nou bat bravo misye. Merite bravo. Enimix, bravo. Men m di w sa, degaje w, fè medam yo lage dlo sou w. Fè medam yo avanse sou ou. Fè met jere medam yo. Epi, sa w tande a, ou nan biznis. Tout tan w pa ka fè sa, ou poko nan biznis. Ou jèn ti gason, ou bèl ti gason, bèl ti bab. Yo renmen nèg a bab, men menm se fòse m ap fòse pou m genyen. Hein, degaje w, fè medam yo rive sou ou. Flannè, bon bagay. Se pa manti, sajès. Men misye gon travay pou l fè. Fè medam yo. Degaje w, man. Kèlkeswa sa w fè a, devlope bagay sa nan ou. Mesye yo renmen w deja. Paske vokal konpa dirèk la, ou genyen l deja. Kounye a, se travay medam yo pou fè. Ou pa gen lòt, ou pa bezwen jere m. Ou gentan jere m sou albòm nan deja. Ou deja jere m. Isi Patio Official n ap prezante albòm Zenglen ki rele Bravo. Nou deja sou 4 mizik. Nou prale pou senkyèm nan ki rele